Ok. Kiyès w ap pran la? Let me see. You have to show. Pa montre l byen, man. Majik. Ok. Manmay la konn tout sa l bezwen. Bagay nou wè, m pa montre l. You done or you want more? You done? You sure? Okay, now you have to show everything you bought. Because lè w pral fè art la pou moun wè ke se ou menm ki te vin achte bagay yo. Wè tout sa demwazèl mwen achte? L achte, l achte, l achte. Se pa mwen k montre l achte. Se pa mwen k di sa pou l achte. Ok, mes amours de moi. Se pa mwen k di sa pou l achte. Se li menm ki konn sa pou l achte. Ba nou te wè live. M t ap montre nou, m pa montre nou. Se li menm ki chwazi sa l bezwen, m ap jis al peye pou li. You wanna buy this one? The book? It's a notebook? Okay. So, you done? Okay. Alright. Bye. Lè l fin fè Ou bezwen kreyon? Ok, mete l, achte yon lòt. Ok, nou wè? Mezanmi. Lè l fini, m ap montre nou sa l fè yo. M ap montre nou tout, m ap fè foto, m ap fè ti videyo kote l ap fè yo. M ap montre nou tout sa l fè yo. Ok, mes amours de moi. Hold on, I drop this. M ap montre nou tout sa l fè lè l fini. Ok. W ap achte sa? What's that? W ap achte l? Wè, demwazèl la, e li ka achte tout bagay. M pa montre l anyen. Are you done? Ok, li di l fini. Bye, m ale, m ap tounen.